Nou menm, nou gen souf. Nan non Jezi. Muscadin koupe sa sèk. Sèk! Sèk, sèk ala sèk, dezo sèk, moute sèk, kabann sèk, moute sèk, sèk. Men ou kontre ak komisè a deja ou menm? Plaît-il? Ou rankontre avèk komisè a deja? Ou wè l deja? Komisè a la avèk nou toutan la. Ah, ok, ok. Toutan komisè a avèk nou la. Se papa nou. Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Men, misye, yo ale, m pa renmen. Ou pa nan voye ale ou menm? M pa dakò, m pa nan voye ale. Mwen, m konn sa m kite, m pa konn sa m pral jwenn. Ou ta renmen wè komisè Muscadin k pral poze kandida li pou prezidan? Oh! Mezanmi, li te anvole moute. Nou ta pote l nèt. Oh, mezanmi, pou sa Muscadin fè pou nou, si pa se ta pral afè de eleksyon, nou ta ba l, nou ta ba l, bon, si m te ka mete menm 20 bilten, yon sèl kou, pou li m t ap mete. Oh! Tèlman nou renmen komisè. Men bokit la m ta plen, m al vide. A vle di depi komisè a poze kandidati l jodi a la, ou menm ou gentan prè? Mwen m gentan prè, menm si yo ta ban m pèmi pou m plen bokit la, bilten m al mete l. An se ta ba w pèmisyon pou w plen bokit la, bilten pou al vote pou Muscadin, ou t ap fè sa? Wi. Wi, pou sa l fè pou nou. Dakò, mèsi anpil. Ok, ok, dakò. Bon, transfere komisè Muscadin, li pa t ap yon bagay ki t ap bon pou jiridiksyon sa, paske komisè Muscadin, pou moman sa, li reprezante l'homme du moment. Sa vle di, se transfere Muscadin nan jiridiksyon Miragwàn nan, sa ap fè nou anpil tò. Men nou konnen komisè Muscadin se yon komisè du gouvernement, se yon anplwaye ministè de la jistis. Donk, ministè de la jistis mete nan o sen de la jistis. Donk, sa vle di, li pa gon manda pou di w ke li gon nonb de tan ke li vin fè Miragwàn. Li sou zòd ministè de la jistis. Lòske ministè de la jistis gen bezwen l an tèl lòt kote, donk se pa popilasyon an ki pral di ke yo dwe kenbe l oubyen yo dwe ale l, yo dwe rale l. Donk lè ke yo bezwen l lan kote ke yo bezwen l lan, donk y ap toujou kapab pran li. Byen ke nou menm, popilasyon nan Miragwàn, se pa sa nou ta swete, men lè sa ap rive a, nou p ap ka fè anyen vre. Kòman w wè travay li nan komin nan? Bon, travay komisè Muscadin, kòm yon moun ki fè dwa, se pa yon bagay ke mwen apiye a 100 pou 100. Men, momentum nan jwe an favè sa ke Muscadin ap fè yo. Piske moman an, lajistis li an feblès, lalwa pa ka aplike, donk ou oblije jwenn yon lòt moun ki mete lalwa de kote pou ke li fè sa moman an mande a. Donk se sa k fè ke nou oblije aksèpte sa ke li ap fè yo, men se pa konnen ke nou konnen ke yo bon, paske nou konnen konstitisyon an, li aboli kesyon pèn de mò, donk pa gen pèsòn an Ayiti ki ta gen dwa pou egzekite yon moun. E menm egzekite yon moun, se yon tribinal ki ta dwe pwononse yon santans, epi gon kote ke yo ta pral egzekite santans sa a. Lè w pale de momentum nan ki jwe an favè li, ou vle di kisa? Plis momentum nan, sa vle di kòm nou gen yon peyi ki gangsterize, piske peyi a li gangsterize, Leta ayisyen li an feblès, li pa ka fè fas avèk kesyon gang ki ap fè fas avèk peyi a, enben nou oblije gen yon Muscadin ki oblije mete konstitisyon an de kote, enben pou ke li konbat avèk kesyon gang. Ki aktivite w fè nan komin nan? Mwen se pwofesè, mwen se pratisyen an dwa, ou konprann, mwen fè tout bagay. Pierre Frantz, mwen soti di kote de Fondènèg, so mwen di kote de Dèriso, men pou le moman la, so mwen menm mwen santi m kontan, mwen santi m byen an fèt ke lè w ap gade yon komisè di gouvèneman k ap fè yon travay enòm, so komisè ap travay ase byen. Sa ye mwen menm mwen vin pa bò isi an, mwen vini nan domèn travay, so mwen nan pwòp nan Tiz Market, so mwen se yon ajan sekirite, m ap degaje mwen, m pase, m ap gade pito kòm pou komin pa bò lakay mwen Fondènèg, gen de jèn gason ki t ap bay pwoblèm, men lè w ap gade o jounen de jodi, so se nètman diferan avèk yon komisè Muscadin. Mwen menm, mwen te gen yon bagay lakay mwen, kisa m te konn di, so m te di, a kèl moman komisè Muscadin ta vle ke ta pran yon 10 nèg nan komin Fondènèg, di ke ta gen yon lòt machin de rezèv, so mwen menm Pierre Frantz ap antre nan bakòp la pou m travay tou. Paske m se yon ajan sekirite, se ladann mwen defann, se ladann mwen fè kòb so pou mwen achte yon pafen, se ladann mwen fè kòb pou mwen mèt pou m lwe kay mwen tou sa. So, Kidonk ou pare pou met men avèk komisè Muscadin? Wi kanmenm, a 100 pou 100. So, m se yon jèn gason. So, m a laj de 32 zan la. So, mwen santi ke mwen fyè avèk yon komisè Muscadin, Jean Ernest Muscadin. Se nèg mwen renmen anpil, anpil, anpil. Se la nan lestomak mwen komisè Muscadin rete. So, mwen santi m byen lè ke mwen abò komisè Muscadin. Mwen menm toujou di sa. A kèl moman? Sa di ke gen yon lòt machin disponib pou l renouvle lòt kamarad, de konfrè, konprann, de konfrè pou mete nan bakòp li. So mwen menm, mwen la pou m nan bakòp la osi. So mwen kontan, mwen kontan di fèt ke mwen jwenn opòtinite a, paske mwen mèt di ke mwen m pa nèg bò isi an. So se o nivo de travay, se m se nèg Fondènèg. Paske m kapab di sou rezo sosyo, yo pral wè ke vizaj sa. So non pa m se Pierre Frantz, mwen soti di kote de Fondènèg. So mwen pa bò isi an, mwen vini nan aktivite, vini nan o nivo de travay. Dakò? Mèsi, mwen santi m kontan di fèt ke nou fè ti pale ansanm avè m. Dakò, se byen. Non, mwen se yon si bèl travay ke li ap fè paske lontan nou pa t m pa t kapab soti a 10 è. M pa t ka soti a 9 è, m pa t ka soti a 10 è. Sitou mwen menm, lè pafwa pandan m chita la, se kòb mwen poko genyen ki kòb m pa achte ti kann mwen m al vann paske Miragwàn mwen vann. Gen pafwa m konn pè soti Miragwàn a 8 è edmi pou arive 9 è pou m rive lakay mwen la Kokoye. Paske m konnen ti kòb mwen vann ti kann nan e yo ka pran l nan men m. Paske konn gen anpil atak ki fèt gwo jou. Men pa ka mande Muscadin, m ka di sa senpleman, li fè yon si bèl travay e mwen renmen travay li fè. Ki koz ou kapab soti Miragwàn e si w jennen tou ou kapab soti a lè ke ou gen bezwen. Kidonk nou pa gen enkyetid pou n vake avèk aktivite nou? Bon, si nou gen pou nou pa gen pou n fè avèk aktivite. Bon, pandan mwen chita la, m ka di sa sensèman la, m pa nan anyen ditou. Men yon sèl bagay, m ka di sa sensèman, travay misye ap fè a, mwen renmen l. Konprann? Mwen renmen l e nou menm tou, ki ap fè yon si bèl travay tou, k ap pran dòd yo, m sipoze Bondye Toupisan an, li menm li kapab gade w. Paske mwen menm, pandan m ap pale avè w la, m se yon evanjelis. Legliz nan se legliz de Dye de Kanaran ki se pase li konsène la nou kapab ap tande. Paske y a pafwa m konn dwa gon moun ki malad ki gen dwa rele mwen a 11 è m gen dwa minwi paske m gen dwa al priye avèk li. Men pa ka moun de misye m kapab sòti a lè Bondye kapab pèmèt mwen. Dakò. Mèsi anpil. Ok mèsi anpil. E mwen Ap fè bon travay. Nou kontan pou sa Muscadin ap fè nan peyi a la paske lap fè bon travay. Nou remèsye l tou. Se pat Muscadin paske nou pa konn kòman nou tap ye nan Miragwàn. Oparavan kòman ke nou te ye nan vil la? Apavan? Kòman sa te ye? Anben, li tap fè bon travay nan vil la. Donk, lè pat gen Muscadin kòman vil la te ye oparavan? Lè pat gen Muscadin paske nou te manke anpil bagay. Di nou kèk ladan yo. Di nou kèk non. Kòman. Kòman vil la, kòman li te konn fonksyone, kòman aktivite yo te ye nan vil la? Anben aktivite yo, mwen pou, sitou nan zòn kote m te rete a, Chalon, nou pa t byen ditou, te kòmanse gen bandi ki t ap leve, pati, pati gang ki t ap fòme bagay, tout lasent jounen wout ap bloke. Nou pa t kapab pase, nou e machann e komèsant nou ye, gen de pafwa lè nou al achte nou pa ka pase a machandiz, wout ap bloke, m konn chita konsa m ap, lapolis avèk bandi y ap tire, y ap tire gaz, timoun mwen pa t ka rete nan lakou a, kounye a mwen byen kote m rete a, mwen byen kontan pou sa Muscadin fè a. Ki aktivite ou fè nan vil la? Komèsan. Dakò, mèsi anpil. Tout sa l nèt, tout sa yo vle nèt ban nou nèt pou Miragwàn. Nou pa vle l fè wonn pòt, paske nou menm, nou alèz a la manyè de li menm. Dakò, mèsi.